Bonjou oubyen bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen. Sa depan de lè n ap gade videyo a. E, depi nou tande vwa sa, nou deja konnen se zanmi nou ki rantre lakay nou pou yon nouvo videyo. Paske ou deja konnen, nou toujou a la rechèch pou nou pote anpil bagay pou ou. Anpil bagay ke ou dwe konnen e ki trè enteresan. Deja konnen se Kenel Dorvil. Si tout fwa ke ou poko abòne avèk chanèl la, n ap konseye w al fè sa, ou pap pèdi sa, paske nou pote anpil videyo deja, kòman ke ou kapab kreye chanèl YouTube, kòman ou kapab fè monetize e chanèl YouTube, anpil bagay ke nou pote pou ou deja. Ebyen nan videyo sa, ke nou pote pou ou kòman ou kapab filme ekran telefòn ou. Sa k pouse nou fè videyo sa, se anpil zanmi nou gen ki t ap ekri nou nan kòmantè kèk videyo ke nou fè. Yo t ap mande nou kòman ou kapab filme ekran telefòn ou. Paske lè n ap fè titoryèl yo konsa, pandan ke n ap pale, yo wè nou filme ekran telefòn nan. Kòman nou fè fè l? Se sa yo t ap poze nou kesyon. Ebyen, nou vin moutre w kòman w kapab fè l. Pa rapò de yon aplikasyon, w ap kapab fè sa. Nou pral kite non aplikasyon an nan deskripsyon videyo a. Pou ki rezon n ap kite l nan deskripsyon videyo a? Anpil fwa nou bay non aplikasyon yo, lè moun yo al telechaje aplikasyon an nan Play Store, gen plizyè lòt aplikasyon ki rele menm jan avèk non aplikasyon nou bay la. Lè sa moun nan rive nan Play Store, li telechaje nenpòt aplikasyon. Lè sa, travay ke nou te fè sou aplikasyon nou te bay la, yo pa ka vin arive fè l. Lè sa, kisa yo di? Ebyen, nou fè yon move travay. Ebyen, sa ki koz nou di w n ap kite aplikasyon an nan deskripsyon videyo a. W ap annik klike sou li nan deskripsyon videyo a, ebyen, l ap voye w dirèkteman sou Play Store oubyen sou Google pou w kapab telechaje aplikasyon an. Ebyen, kòm nou di w, nou pral moutre w kòman w kapab filme ekran telefòn ou. Sa vle di ou gen dwa kapab ap ekri sou WhatsApp oubyen sou Messenger. Epi ou ta bezwen voye tout sa w ap ekri yo bay yon lòt moun. Epi, pa rapò de telefòn ou an menm, w ap kapab fè sa. Ou pa bezwen gen yon lòt telefòn pou kapab filme sa w ap ekri an. Ebyen, pa rapò de yon aplikasyon ke nou di w deja, w ap ka filme, w ap fè videyo a nòmal. E pandan w ap fè videyo a, w ap, si w vle, w ap pale. Epi pandan w ap pale a, epi w ap, tout sa w ap di la ap anrejistre, epi sa k nan telefòn nan tou l ap anrejistre. Ok, kisa n ap fè? Nou pral rantre nan aplikasyon an pou n kapab e montre w sa n ap montre w la. Epi men aplikasyon, kòman li rele? Aplikasyon an rele Master Record. Se aplikasyon sa n ap gade vè lagoch anlè a. Ebyen, kisa n ap fè? N ap rantre nan aplikasyon an. Nou ouvè l. Pandan l ouvè l ba nou l konsa, paske se sou li m ap pale, li montre l konsa. Men si tout fwa ke lè nou fenk telechaje l, li p ap montre l konsa. Pandan nou fenk ouvè l, l ap montre 3, 4 ti kare akote vè ladwat la. M pral klike sou li pou nou wè kote l pral montre. Men la, se la l ap montre, w ap wè 4 ti kare sa yo. Men, se p ap menm bagay, paske nou fenk telechaje l, li p ap montre nan fòmil sa. Sa n ap gade, ti kare sa n ap gade ki anlè tèt la la, ti kare ki tou wouj la, ki an 4 kare a, li p ap montre konsa, l ap montre yon ti boul tou won. Sa vle di, pou w kapab fè videyo a, ou pral klike anlè tèt la nan plas sa, w ap klike sou li pou l kapab ap anrejistre videyo a. Annik ou klike sou li, sou ti kare nou di w la, epi l ap mache menm jan ou wè sa ap konte a. Lè sa videyo a deja ap fèt. Paske tout sa ou tande m ap di yo la, se yo menm ki ap anrejistre la nan telefòn nan. Ebyen, se sa. Pandan ke w ap anrejistre videyo a, li deja ap mache konsa, epi si w vle, ou stop li, e ou stop li nan sa. Epi totalman, li pral nan galri telefòn ou, ou konprann? Videyo a pral nan galri telefòn ou an. Ebyen, ok, se videyo sa ke nou te pote pou ou jodi an. Deja, mezanmi, zanmi m yo, ou menm ki renmen travay ke n ap fè yo, pa bliye abòne avèk chanèl la epi pataje videyo nou yo pou n kapab toujou gen ankourajman pou n kapab pote plis videyo pou ou toujou. Ebyen ok, mèsi, a la pwochèn. ret branche pou lòt videyo nou gen pou n pote pou ou ankò.